Alò, bonjou, bonswa, bonswa, bonjou. Depandamman de lè ou pral gen chans pou gade videyo sa a, e ke mwen jis pase pou mwen pote yon ti konsèy pou moun ki toujou ap pran tripotaj nan men moun, pou moun nan kapab kraze fwaye li. Gen moun, fwaye pa l lan, se pa paske li pi bon pase fwaye pa lòt moun nan, men jis li bezwen kraze fwaye lòt lan, li bay lòt lan tripotaj, li di w konnen mari w gen yon lòt fi sou ou, osinon madanm ou gen yon lòt gason sou ou, li ap pran yon lòt gason sou ou. Pandansetan, e ou menm ki se yon ti tèt fèb, ou pa poze okenn kesyon, epi ou menm w al fè bif avèk madanm ou, jis oubyen w al fè bif avèk mari w pou kraze fwaye w. Pa janm fè bagay sa yo. Depi yon moun vin di w yon bagay de mari w, osinon de madanm ou, ke mari w ap twonpe w, ke madanm ou ap twonpe w, di moun nan ok mèsi bokou paske ou mete m okouran ke madanm mwen ap twonpe mwen, osinon ou mete m okouran de mari m k ap twonpe mwen, mèsi anpil mon frè oubyen mèsi anpil ma sè paske ou fè sa pou mwen, mèsi. Men se pa paske moun nan vin di w ke madanm ou ap twonpe w, osinon mari w ap twonpe w, ou sèlman ou reyaji avèk yon emosyon, epi ou jis di, ah, m ap kraze kite sa, m p ap kontinye, mwen p ap kontinye relasyon sa ankò avèk mari mwen, mwen p ap kontinye relasyon sa avèk madanm mwen. Il y a parfois, moun nan ki ap vin di w ke mari w s on kourè dè jip, osinon madanm ou s on moun, s on kourè dè jip tou, se moun sa a se vini l bezwen vini kraze fwaye w. Se pa paske fwaye pa l lan tout va byen, e pa paske tout bagay prale byen, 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 men li vle kòmsi pou kraze fwaye pa w lan, kite mele l, li kraze fwaye w. Epi ou menm menm ki se yon ti tèt fèb, ou pral kraze fwaye pa w lan pou li, e pa vre? Epi pitit ou lè konsa, pitit ou, pitit ou fè a avèk fi an, oubyen pitit ou fè avèk mesye sa a, se yon lòt bòpè ki pral oblije jere l, e gen bòpè yo ki vini, yo pran yon fi, yo frekan anpil, yo pa bezwen konnen kòmsi fi an, pitit fi an, pou yo te pran, pou yo pran pitit fi an, se tankou pitit pa yo, epi lò, sa w tande an, yo pral bezwen kouche manman pitit, manman timoun nan, epi men menm nan yo bezwen lòt ti dam nan, lòt pitit moun nan pou yo kouche l tou, pou yo gen de madanm. Mezanmi, pran anpil pwokosyon avèk fi ki pa gen mari, ki gen mari, ki pral pran yon lòt gason, pou nou pa mete vi timoun nou yo an je, pou nou pa gache avni timoun yo. Ok? Paske lè w gentan gen yon moun nan vi w e ke w gen timoun ansanm avè l, pran de pwokosyon. Se pa tout bagay pou ajite, pou ajite, pou kraze kite sa nan yon relasyon ou gentan gen timoun avèk moun nan. Mwen te jis pase sou chanèl lan pou mwen te kapab ban nou ti konsèy sa a, e ke mwen espere ma fè yon lòt videyo e ke nou va re rankontre ankò nan yon pi bèl videyo pou yon pi bèl konsèy. Se te Steph non an. Mwen renmen nou tout, men Bondye renmen nou plis ke mwen. Au revoir, à la prochaine. Bye bye.